Byenvni ankò sou channel Sisters in Christ. Nou kontan pou nou retwouve w nan nouvo videyo sa jodi a. E nou konnen ke Bondye va beni w atravè sa ke ou pral tande. Jodi a, videyo sa ke nou pote pou ou, se yon ankourajman pou tout moun e ki gen yon pwoblèm, ki genyen yon tristès, ki gen yon bagay ki te pase yo, k ap travèse yo, ou dimwens tanzantan li remonte nan tèt ou, ki pa ka travay nan moman, ki pa ka manje. Se pou nou kapab ankouraje yo osi avèk lapawòl e pou nou kapab konprann ke nou pa pou kont nou, nou gen yon Bondye ki kanpe bò kote nou, paske mwen menm eksperyans ke mwen menm mwen fè, si Letènèl pa t avè nou. E vèsè a di sa, Mon âme sait bien vivre dans la demeure du silence. Se paske Letènèl kanpe avè m. E m kwè anpil nan nou menm tou ki vivan toujou, se paske Senyè a li menm li kanpe avèk nou, ki fè nou kapab egziste toujou, nou kapab lite toujou avèk lavi sa, paske nou konnen ke avèk Bondye nou vin pi fò. Avèk Bondye, nou santi ke chay yo pa sou do nou, paske Bondye li menm li soutni nou, li ban nou fòs nan tèt chaje a, li ban nou fòs nan soufrans lan, li ban nou fòs nan sa k ap pase nan mond lan jodi a. Mwen vin ankouraje w, se pa paske mwen menm mwen gen fòs, men se paske Bondye kanpe avè m. M pa pi fò pase w. Nenpòt moun ou wè k ap ankouraje w, se pa paske moun nan li menm li fò non, se paske li menm li santi ke Senyè a akonpanye l nan vi a e li vle ankouraje w kontinye pran espwa paske Bondye nou an avèk nou tou lè jou jiska lafen, se sa pawòl li di nou. Li vin ankouraje w pou w kapab rete sou chemen an. Pwoblèm nan, maladi a, strès la, tèt chaje a, sa k ap kraze kè w la, sa k te pase a, kèlkelanswa soufrans la, kèlkelanswa depresyon an, mwen vin di w ke Bondye renmen w, kèlkelanswa sa k ap pase nan lavi w, mwen m ankouraje w pou Bondye kapab toujou, m ankouraje w pou kapab rete nan pye Bondye, e Bondye li menm li va toujou kontinye ba w fòs ke w bezwen. M va pataje yon vèsè ansanm avèk w ki ba w fòs. Pandan w ap leve atè a sou jenou w lan, w ap santi w gen yon lòt fòs ki akonpanye w. Pafwa souvan nou chak gen yon bagay k ap travèse nou, petèt pèsonn pa konnen l. Men m vin di w ke w gon Bondye tou pwisan ki ap akonpanye w, li p ap janm kite w wont, li p ap janm lage w. Bondye nou an renmen nou, li sakrifye pitit li pou nou kapab la, se nan nivo sa renmen an rive. Si se pou m di w li p ap janm kite w, se sa l di nan Ezayi 41 vèsè 10, nou pa bezwen pè. Li di mwen la avèk nou, nou pa bezwen kite anyen ban nou pwoblèm, Bondye ap eseye di w poze w, ou pa bezwen pran tan. Li kontinye di, nou pa bezwen kite anyen ban nou kè sote. Se mwen menm ki Bondye nou. Li di, se, l ap fè w sonje se li ki Bondye w. Li di, m ap ban nou fòs, m ap ede nou, m ap soutni nou ak fòs ponyèt mwen ki pa janm pèdi batay. Li sètifye w ke li pa janm pèdi batay, e se vre. L ap fè w sonje li pa janm pèdi batay, li pa konn pèdi batay. Moman difisil, pwoblèm nan, li pa konn pèdi batay. Sa k ap travèse w la, Bondye p ap kite w pèdi ladan l paske se nan men l pou lage pwoblèm nan. Batay la se pou Letènèl, ou pa bezwen kraze kò w. Tout sa w pral fè se anven. Sèl sa w kapab fè se gade fòs ou, gade sanfwa w, kontinye priye, met konfyans nan Bondye, kontinye mache nan volonte Bondye, nan santifikasyon epi tann Senyè a delivre w. L ap fè l. M vin ankouraje w rete lakay Bondye si w deja lakay Bondye. Men si w poko lakay Bondye, m envite w pou w pran Bondye. Se ankourajman ke m vin ba ou maten an, aprèmidi, aswè, pandan w tonbe sou videyo sa, mwen vin ankouraje w pou w rete lakay Bondye. Kèlkelanswa sa w wè k ap fè kè w bat la, ou pa ka dòmi nan nwit lan. Lè w sonje li fè kè w sote, li ba w depresyon, sa w, nenpòt sa l te ye a, ou menm pèsonèlman ou pa ka afwonte l pou kont ou an, Letènèl deja ka fè l deja. Lage l nan men Letènèl. Men sa l di nan Sòm, nan Ezayi 41 an, vèsè. Ou kapab li l nan Bib ou, ou kapab li l, se Ezayi 41 vèsè 10. Se sa li di w. Chak lè w ap priye tou, ou kapab di, men sa w di m wi, Senyè, ou di m m pa bezwen pè non, Bondye. Ou di mwen ou la avèk mwen wi, Papa. Ou di m m pa bezwen kite anyen ban m pwoblèm, fè kè m sote wi, Bondye. Ou konn ap pale ak Bondye konsa. Ou di se ou menm ki Bondye m wi. Ou di w ap ban m fòs, w ap ede m wi, w ap soutni m ak fòs ponyèt ou wi. Ou pa konn pèdi batay. Se sa w di nan Ezayi wi, Senyè 41 vèsè 10. Se sa w di wi, Letènèl. Ou konn ap priye pou mande Bondye. Pawòl sa yo ou te di a, Senyè, m vle wè yo an aksyon, ka m konnen w ka fè l. Paske Bondye li gen pouvwa, li gen pwisans. Pa dekouraje nan sa w ye a. M konnen w tande sa yo deja, m konnen w konn pran fòs deja. Epi w ap di a m tande sa deja. Men kontinye konsa. Menm jan ak Jòb ki te tann esperyans la pase, apre sa pou Letènèl te reba l tout sa li te pèdi yo. Tann esperyans lan, tann gwo van an pase. Tann sezon sa Senyè, pa bliye m, ou frape pòt li, w ap rele l, ou kontinye ap priye avèk lafwa. Gen de lè ou pa ka priye, men w chante yon kantik. Ou chante yon chan, ou tande yon mizik, epi w aktive lafwa w. Epi se wè w ap wè Bondye ap kontinye ba w fòs malgre delivrans lan poko la non, men li aktive lafwa w jiskaske w jwenn li. Paske Bondye pa pral ba w espwa epi l pap ba w sa w mande l la. Lefèke l ba w espwa, li di l ansanm avè w, ou gentan konnen ke pa gen anyen ki enposib pou Bondye w la. Lefèke l gentan ba w espwa nan vèsè sa, li di m ap soutni w ak fòs ponyèt li. Wi, l ap soutni w, ou pa bezwen pè anyen. Li di w 10 000 agoch, 10 milyon adwat, gade nenpòt kantite a te mèt vini, anyen pa ka ebranle w, se paske l konnen li pa kite w poukont ou. Pa dekouraje. Mwen ankouraje w rete nan Bondye. Bondye va pase ansanm avè w, l ap kontinye beni w. Nou renmen w, toujou kontinye priye pou nou, menm ki sou chanèl la toujou ap gade videyo yo, pataje yo, e Bondye va toujou beni w. Mèsi paske w te di mèsi, mèsi paske w te gade videyo sa, ke Senyè a kontinye beni w e blende w avèk fòs. M priye ke Bondye ba w fòs. M priye ke Letènèl ba w fòs pou kontinye avanse avèk fòs ki sot nan li a. Se pa fòs m ap ba w la non, se pa fòs moun ap di w la, men se li menm menm ki pou ba w fòs la. Mwen menm m ankouraje w avèk pawòl ki pou ede w avanse, avèk pawòl ki nan Bib la ke Senyè a li menm li di l p ap janm kite w. M pa pale w de esperyans moun, m pa di w temwanyaj, men m pale w de Bondye menm ki di l p ap janm kite w e li di w l pa konn pèdi batay. Ou konprann? E m ankouraje w pou w kapab ret nan lapriyè, paske se sa ki ban nou fòs. Lè nou sot priye, pandan w sot priye, w santi w fò. Ènmi an toujou kontinye ap atake nou, men nou menm se pou nou fè l konfyans. E li va kontinye beni w. Mèsi paske w te gade videyo sa ankò. Mèsi, mèsi. Ke Bondye beni w. E bon kouraj dans le Seigneur. Bondye beni w.